Vire tounen, gon bann moun k ap vin pote m plent pou Samuel. Moun ki konnen m kòm nèg Kanapevè, e pa moun deyò wi. K ap vin di m, a monchè, Samuel nan Viv Ansanm, Samuel nan gang. E nèg ou panse a, se pa nèg sa a. Mwen, m ap pede di moun yo non, se pa vre. Yo di m wi, Samuel nan gang. Samuel avèk Dimitri Herard avèk Barbecue, li nan gang. M di bon, si Samuel nan gang, m ap konnen. Epi, gon jou Samuel di m li bezwen m. Kounye a la, nou pwojte yon randevou. Epi Samuel vin kote m. Kounye a, misye ap fè m tande Dimitri Herard, misye ap fè m tande Barbecue. Kòm nèg k ap pale avè l tout tan, nèg yo ap rele l, nèg yo ap mande l pou l antre lan yon koudeta ke y ap fè. E ke se Kanapevè pou bay pasaj. M mande misye ki Viv Ansanm? M di, ret tann mwen, anvan m pale, e ou se yon polisye an fonksyon. W ap antre lan gang Viv Ansanm nan oubyen? M di tou di mwen menm pou m tou kite Kanapevè. Pou m vire do m ale. Paske bò isi a, li pa lan afè gang. Se premye bagay ke m te bay. Misye di, jounalis la, m pa t ap janm di w mwen bezwen w si m te bezwen antre lan gang. Si m te bezwen avèk nèg sa yo, m t ap fè l, m pa t ap di w. Mwen di w paske m bezwen èd ou. M di misye sa k genyen? Misye di m a, nèg yo bezwen foure l nan yon bagay de al atake primati, yo menm pou yo pran pouvwa. Kòmsi la, kòmsi la, pou tout mechanste nou fè peyi a, kantite moun nou touye, kantite moun nou boule, kantite kay nou boule, n ap fè dega sou peyi a, nou di n ap fè revolisyon, se malere n ap mache touye. Nou fè yon pakèt moun kite kay yo. Mwen menm, mwen se yon viktim de nou. Nan Tòsèl, nou pran kay mwen. Kay mwen nan men nou. Epi kounye a, pou m ta wè se nou menm ki ta sou pouvwa, ki ta fè koudeta ki pran pouvwa ann Ayiti. Enben, sa m ta ye la a. Kounye a, mwen di Samuel, ret tann mwen. Ou vle fè wout Barbecue a oubyen w ap rete yon polisye? Samuel di m, a, si l pa t vle rete yon polisye, l pa t ap vin kote m. Paske li menm l ap konbat gang, li p ap mele a nèg sa yo. Men li rekonèt ke li pale avèk nèg yo prèske chak jou. Kounye a m di misye, men oke, lage sa nan men m. Epi se lè sa nan demen m bay Samuel entèvyou. Kounye a, kisa nèg yo te bezwen? Nèg yo te bezwen ke moun Kanapevè monte sou Boudon, al fè manifestasyon pou jou mèkredi ki te anonse dife nan Pòtoprens lan. Kounye a, pou yon pil inosan ta pral moute sou Boudon, pral anvayi Primati, lapolis pa t ap janm kite yo rive. Paske nèg yo gen cha, yo gen tout bagay yo. Yo t ap touye yon pakèt moun. Kounye a mwen menm, ben de san sa, m evite l. Mwen di mesye kraze manifestasyon an. Wi, e mwen k kraze manifestasyon an. M di kraze manifestasyon an, pa fè l ankò, paske nou pa ka melanje nan bagay sa a avèk nèg Viv Ansanm. Nèg yo koute m, m di depi nou moute Boudon an la, n al fè manifestasyon, y ap tiye yon pakèt moun Kanapevè avèk lòt moun ki vin nan manifestasyon an. Epi nèg yo koute m, manifestasyon pa fèt ankò, tout bagay fini. Epi chak jou Barbecue leve l ap atake m, l ap rele m marenn, l ap rele m, m pa janm okipe l, m konn kisa l genyen, m pa okipe l. Konnya, A 2 nèg Dimitri ap pale wi, 2 nèg ke m konnen, 2 nèg avèk 2 nèg Kanapevè l t ap pale tou. Misye se nèg Kanapevè. Ban m chèche voice la. Nan se yè m tande voice la yè aprè midi. Epi m fè oh. Konsa Dimitri a frekan. Kòmsi Dimitri a panse tout moun se li menm. Lefètke w vann Jovenel, ke w te gen pou te siveye, ou vann li. Konnen w panse tout moun ka vann moun? Konnen w panse zòn kote m leve a, m t ap dakò pou Viv Ansanm vin pran l? Epi pou nou vin enstale gang nou nan zòn bò isi a la? Kiyès ki t ap dakò bagay sa la? An m te, an, sa fò m te dakò l. Konnen m tande m al pran kòb lan ministè enteryè, M al pran lajan nan pri mwen menm wi. Monchè gen bagay anvan w di yo fò djòl ou ta tranble. Gen bagay anvan w di yo fò djòl ou ta tranble. Ou se yon ti vakabon, yon ti lach. Kòm nèg ki pote zam, ou se yon ti lach. Ou bezwen fè koudeta, met grenn nan mouda w, ou gen Viv Ansanm nan do w. Ki se mèt peyi a. Mete grenn nan mouda w, pran zam ou, nou tout gen zam nan men nou, al nan primati a, al goumen a lapolis, goumen avèk moun ki genyen yo, epi pran, epi ou deklare tèt ou prezidan. E sa pou fè. Kon a kijan w fè ou bezwen e Kanapevè pou pase a? Se moun Kanapevè pou ki pou ki ba w, pou ki al fè aksyon pou ou. E m pral fè nou tande wi. Plan misye te genyen jou a wi. Kon a misye estime se mwen menm k al pran kòb lan primati avèk lan ministè enteryè ki pou fè l pa fè ki fè mouvman kraze. Non, m kraze mouvman an paske premyèman 1, moun tankou w pa ka prezidan peyi. Se yon evade prizon w ye, ou gen yon akizasyon sou tèt ou, yo poko menm jije w. 2, avèk moun ou asosye pou pran pouvwa yo, sa pa gen anyen pou l wè avèk revolisyon. Moun sa yo se moun k ap detounen kamyon, se moun k ap fè kidnapin, se moun k ap vòlè. Moun sa yo se vòlè yo ye, yo pa revolisyonè. Sa di donk, an konklizyon, ou menm tou ou se vòlè. Menm si w lan gang, ou lan Viv Ansanm, ou se nèg Kanapevè, men sa pa ka fè m pè w. M konnen w gen, m konnen w gen antèn ou sou katye a, ou gen moun nan katye a, notamman nan Sent Mari k ap ba w enfòmasyon anndan an, men mwen menm m pa ka pè w. Ayisyen pou m pè a l poko fèt. M pral reponn ou. E m gen plizyè voice ou ke m te genyen depi kèk jou. M pa t janm tande yo, men yè gen youn mwen tande patikilyèman, m pral reponn ou. Paske ou se yon ti lach, yon ti vakabon ki pa gen grenn nan mouda w, ou bezwen fè koudeta, epi ou bezwen se moun Kanapevè pou ki al mouri pou ou, epi pou koudeta w ka fèt. A di donk, ou pa gen grenn nan mouda w. Se militan w ye, ou se chèf USGPN, ou te gen prezidan sou kont ou, ou t ap veye k mouri lan men w, ou pa regle yon mèd, ou kite prezidan an mouri, ou te lan prizon, gang vin mete w deyò, w sove, kounye a w ap viv fontamara avèk Krisla, epi w panse ou ka ranse avè m. Non, mwen m se nèg Kanapevè parèy ou, men m pa moun sal parèy ou. Lè w bezwen ranse, ranse avèk chyen parèy ou, avèk moun ki lan menm vakabondaj avè w. Men w pa ka ranse avè m. E m pral pale avè w. Mwen menm mwen, m toujou revandike nèg Kanapevè m. M pa janm kache l, malgre tout risk m konnen l genyen, paske se chak jou gon fobi Kanapevè de gang nan Pòtoprens pou yo anvayi zòn bò isi a. Sa pa fè ke mwen menm m toujou ba apatènans mwen. Papa m gen, si papa m te la l te vivan, li t ap gen 71 an depi l abite bò isi a. Se 71 an papa m genyen depi l abite bò isi a. Sa vle di tout pitit li fèt bò isi a. Lè n t abite la, se yon raje l te ye. Mwen menm, nèg ki soti nan menm katye avè m, menm zòn avè m, m pa atake w. M pa t ap janm atake Dimitri Herard paske m konn papa l, m konn manman l, de moun de byen. E sa k fè moun pa fè santiman moun. Men pwofesè Herard se yon moun de byen, ni manman Dimitri ki te konn travay nan Teleco se yon moun de byen. Moun yo ke m konnen depi m timoun. Yo te abite nan riyèl Pedan, apre sa y al abite Sent Mari. Se de moun yo ke m konnen. M konn papa Dimitri a, m konn manman l. M pa antre nan bagay Dimitri a, èske l touye Jovenel, èske l pa touye Jovenel. Bagay konsa pa regade m. Se lajistis ki konnen, e èske misye touye Jovenel, èske l pa touye l. Èske l te patisipe ladann. M pa mele nan bagay konsa, m pa rantre nan bagay konsa. Kounye a, Dimitri Herard e se gang ki kraze e penitansye nasyonal ki fè l soti deyò, li se yon evade de prizon. Li rete toudenkou, li reparèt sou moun, li abiye an Ibrahim Traoré, ti kepi lan tèt li, li mete rad USGPN li sou li. Mwen m pa janm swiv videyo Dimitri Herard yo. Sof ke gon lè m te reponn li paske m te wè misye te bezwen asosye timoun nou pap dòmi yo, ti mesye dam nou pap dòmi yo nan asasinen Jovenel. Pati sa m te wè l e m te reponn misye. M te twouve misye byen frekan pou l melanje ti mesye dam sa yo la. Dayè tout timoun sa yo kite peyi a. Tèlman yo pa ka sipòte presyon vakabon Pòtoprens, yo kite peyi a. Kounye a, m twouve misye frekan anpil, misye byen frekan. Dimanch lan, m ap gade, alò, m pa janm voye wòch kache, ni m pa janm ba moun pot pawòl pou mwen. Pawòl mwen, mwen k pote l. M pa bay moun pote pawòl pou mwen, ni m pa bay moun di bagay pou mwen mwen menm. Si m gon bagay mwen fè, se mwen k ap di m fè l. Se pa moun m ap bay pote pawòl pou mwen. Avanyè m rete dimanch lan, mwen wè Krisla k ap fè yon videyo, yon live avèk de twa lòt moun. M tande misye di yo gen pou yo wè anba Roody. Roody a menm yo gen pou yo wè anba l. M fè, o bon kote Krisla konnen m pou Krisla ap pale de mwen pou l di yo gen pou yo wè anba m. Epi m ap ri. Se kounye a m vin konprann lè Krisla ap di yo gen pou yo wè anba m nan, m vin konprann de kisa Krisla ap pale. Se pawòl Dimitri Herard ke nèg sa yo ap repete. Bon, mwen menm kite m di nou sa, nou gen tout lèzam di mond. Nou fè tout dega nou fè lan lwès la, la, lan Pòtoprens lan. Tout moun pè nou, men mwen m pa pè nou. M pa pè nou paske mwen menm se yon moun mouri m ye deja. M pa gen okenn moun mwen pè. Moun ki pè moun se moun ki pè mouri. Mwen m pa pè mouri. Nou touye moun nou vle, n asasinen moun nou vle, nou fè dega nou vle. Kounye a, si yon nèg panse lan bout Pòtoprens la la m ka pran w, ou twonpe w. Nou leve moun nou vle lan vil la. E m pa gen m pè okenn nèg isi. Kounye a pa gon nèg k ap vin fè manti sou mwen epi pou m ta kanpe gade w. Gen 2 nèg Kanapevè, gen youn ki pa an Ayiti, gen youn ki an Ayiti. Ke Dimitri Herard toujou nan pale a nèg sa yo. Kounye a gen youn nan 2 nèg yo ki anrejistre l. Se voice sa yo ki pran lari ke yon pakèt moun ap tande. Yo te voye voice sa yo ban mwen depi semèn pase a. M tande yon sèl kote ke misye ap pale avèk Fresh, avèk yon lòt ti eleman. Bon, Fresh la, lè nèg bò isi yo pran l. Fresh se yon nèg ki leve timoun Kanapevè. M se premye nèg ki di mesye pa manyen Fresh. Menm si Fresh ta lan vann katye pou gang ta anvayi l, nou pa ka touye Fresh paske Fresh se timoun ki fèt lan zòn nan. Si nou fè sa, zòn nan ap divize nèt. M di pa manyen Fresh. Pandan ke m tande voice kote Fresh ap pale m mal a Dimitri Herard. Monchè m ta di a, touye misye pa ka non mwen di nèg yo non pa fè bagay konsa. E gon bann lòt vwa ankò lan zòn nan ki leve ki di non. Malgre nèg yo kenbe misye, yo gen prèv kont misye, nèg yo pa touye l. Paske gen twòp moun ki di non. E se Dimitri ki t ap koz misye mouri. Ou parèt ou se sovè Dayiti, ou se revolisyonè, m pa konn afè w, m pa konn, m pa konn, mwen m pi gran pase w. Ou pa jenerasyon m. Sa vle di donk, ou pa zanmi m. Mwen konn papa w a manman w, men ou menm ou pa zanmi m. M pa konnen w. Mwen konn wè w men m pa konnen w, m pa frekante w. Ni ou menm tou ou pa frekante m. Kounye a m toujou alèz pou ap pale de mwen papa. M ap tande yon vide, yon voice ke m pral pase la. Kote ke Dimitri ap pale de mwen kòm moun k al pran lajan lan mini, mwen menm wi, k al pran lajan lan ministè enteryè, yo ban m 30, yo ban m 35 milyon goud, m pran 15 milyon m ba Samuel, mwen menm wi mesye. On leta m ap denonse. On leta m ap antre anndan l chak maten, kounye a la m ta lan pran kòb lan men minis, m pran kòb lan men ministè enteryè. Bon, nèg yo rele Bien-Aimé a, bon mwen menm m konnen. Mwen menm mwen t al nan ministè enteryè m al pran, m al pran lajan, e, a di donk, se yon kòb likid. M al pran lajan, apre sa, Primati ban m 20 milyon goud, sa fè 35 milyon goud, m ba Samuel 20 milyon goud la, mwen menm mwen pran 35 milyon goud. Voice avan yo m pa okipe yo, e sa w ap di yo pa enterese m. Men sa, m ap vin, m ap reponn ou. M ap reponn ou paske mwen menm, lajan pa janm egare m. E se si depi m timoun jiskaske m granmoun. Bon m pa t gen afè pa m, lajan pa t egare m, kounye a la, m gen bagay pa m, gras a Dye m ap degaje m. Epi se kounye a la m ta bezwen al vann tèt mwen, vann konsyans mwen bay vakabon lan leta. Ki leta? E pa leta m ap manke dega chak maten la a? Ke mwen menm m ta gen 15 milyon goud. E sa fè gon bann ti vakabon mwen k ap vin radote gen dèfwa anba live la. Kòb primati lanmò w, kòb sesi lanmò w, epi w ap vin pale pou yo a. M gen okenn chyen isi m ap fè, m ap rann sèvis sa nan gouvènman? Pou m ta vin pran kòb nan men nèg ki premye minis. Monchè, erezman. Gon moun ki te vin kote m, li di m premye minis mande pou l wè avè w, mwen di non, m pa bezwen wè premye minis. Leslie Voltaire avèk kijan l rele fè ras pou yo rankontre avè m. M pa janm dakò pou m rankontre avèk okenn dirijan politik ki sou pouvwa. Avèk Fritz Jean, m pa janm dakò. Voye moun kote m di m yo bezwen rankontre m bagay, m pa janm dakò. Sa di m pa janm rankontre avèk dirijan k ap dirije. Sa poko janm rive m. Sa poko, amwen ke moun nan se zanmi pèsonèl mwen, m te zanmi l depi avan l te chèf. Men afè bagay nèg sou pouvwa m pa konnen w pa zanmi m, m pa konn frekante w. Bon, depi w fè yon kaka nan peyi a m ap denonse w. Epi kon la m ta nan vin pral pran kòb, pral fè ti konbin avèk moun. Mwen menm, m esplike bagay sa deja e m potko menm vin la. Nou sonje gon epòk, m t ap plede pale de koudeta, koudeta k ap prepare nan peyi a. E se lè sa m pral wè konbyen jounalis zenglendo peyi sa gen ladann wi. E lè sa m pral wè sa. Konbyen nèg zenglendo ki mele a viv ansanm la, ke nou panse se moun yo ye epi e vakabon yo ye. Y anpil. Mwen rete,